Mezanmi, nou tounen ankò pou n pot nouvèl sa pou ou. Bandi ak zam anvayi mache Ipolit. Mache Ipolit se li yo rele mache anfè a. Bandi yo ale nan mache anfè a, bandi yo sezi kle mache a. Yo kidnape 2 ajan sekirite nan mache a. Yo mande gwo kòb pou yo libere ajan sekirite yo. Yo menm atake machann k ap vann nan mache a. Bagay la grav ann Ayiti nan moman an, bandi pran peyi a, lapolis poko ka rezoud pwoblèm bandi nan peyi a, pwoblèm gaz ap trakase peyi a. Anpil machann oblije pa al vann nan mache a ankò. Yo santi yo pa an sekirite, yo oblije chita lakay yo annatandan lapolis met sekirite nan mache a. Menm sekirite mache a pa an sekirite. M pa bezwen di w pou machann yo ta an sekirite. Ann tande kèk machann ki t ap temwaye kòman bandi anvayi yo nan mache a. Bandi sanble definitivman pran kontwòl mache Ipolit nou konnen sou non mache anfè. Mache sa nou aprann ki pa fonksyone depi anviwon 2 semèn aprè yo te sezi kle mache a semèn ki sot pase a. Ebyen bandi yo ta kidnape 2 ajan sekirite, y ap reklame yon kantite lajan pou libere yo, sitiyasyon ki mete machann yo yon fwa ankò ozabwa a e yo livre a yo menm kote yo di yo pa santi prezans lapolis, kidonk okenn entèvansyon alòske daprè sa yo di nou se chak jou bandi ap fouye moun k ap frekante zòn sa, pati sa anba lavil lan ki sanble soti anba kontwòl otorite yo kote se bandi k ap fè lalwa. N ap resevwa yon machann ki soti dirèkteman nan mache Ipolit lan, nou p ap site non l pou rezon sekirite, nou p ap gen pou nou wè l nan live lan tou pou menm rezon an, men li pral di nou egzakteman kisa sitiyasyon an ye jounen jodi a anba lavil la, patikilyèman nan mache Ipolit kote l soti. Bonjou. Bonjou. Avanse tou pre mikwo. Wi, bon, wi, nou te pale e nou pataje dè enfòmasyon avèk nou kòm machann. Avan sa, nou te gen lòt enfòmasyon ki te di ke mache a fèmen, men poutan nou pa t tande okenn bwi sou sa. Donk, jodi a ou vini la a, ou vin anonse nou sitiyasyon sa, men nou menm nou pa anba a, se ou menm kòm machann ki la, kisa pwoblèm nan ye, sa k pase anba lavil lan, patikilyèman nan mache Ipolit? Donk, nòmalman, sa fè bon lontan n ap sibi jan de echèk sa yo anba, e nou pa di egzakteman, paske mache Ipolit, nou te konn sibi lòt kalite bagay, men pou le moman, yo atake mache Ipolit, paske avan mwa dènyè yo, avan 2 mwa avan mwa sa, donk, se te tout, nou te di ke se te zòn ri dè Seza, ri Bòn Fwa, ri dè Mirak, ri di Sant, avèk ri dè Fonfò. Donk se zòn sa yo bandi te mete an otaj. Donk chak vandredi, chak lendi, samdi, yo te konn vini pa gwoup. E sesi se pa yon sèl gwoup, se plizyè gwoup ki gen. E tanto yo di w se tèl gwoup, tèl gwoup, tèl gwoup, bon, finalman nou pa ka kenbe tout, men ki te vin opere prèske chak vandredi, chak samdi, chak lendi. E lè yo te vin remake ke moun yo fin, tout moun fin gen kontwòl yo, moun yo pè, yo pa vin louvri biznis yo. E, pa egzanp, nou pran mache Topolino. Mache Topolino, li te deja, li te an otaj tou. E jiska prezan la, mache ki nan ri di Sant lan. Mache Topolino ki nan ri di Sant, egzak. Donk, si w parèt kounya, w ap wè se apati de 11 è, kèlke grenn moun kòmanse vini nan mache Topolino. Donk, sa vle di bandi yo, yo travèse gran ri an pou y al fè lwa yo nan mache Topolino a. Men kote lapolis nan tou sa? Tou sa, ou konn rele lapolis, dèfwa moun yo konn rele lapolis, anviwon inè de tan edmi, dezè de tan, yo fè tout tan y ap opere, donk ou pa janm wè prezans lapolis. Ou pa janm wè prezans lapolis. Donk, yo tire moun yo jan yo vle, e sesi, lè yo vini pou yo vin pran lajan nan men moun yo, y ap reklame yon sòm de kòb, yon sòm de lajan kòmsi moun ki genyen biznis ki fèmen yo, ki anndan kay, donk yo reklame yon afè de 1500, yo gen dwa parèt yo di w bay 1500, bay 2000, epi pandan y ap mande moun nan kòb la, keswa kote kòb la, yo kòmanse ap, kòmanse pa frape moun nan trè di, e moun ki nan lari yo gen dwa parèt, yo reklame depandaman de biznis moun nan, yo ka di l, bon w ap bay 500 dola. W ap bay 200 dola. Ou menm se ti machann, yo reklame lajan, menm lè moun nan ta gen yon biznis omwen ki koute 100 dola devan oubyen 200 dola, sa l ap vann nan, yo di l bon w ap bay 50 dola. Ou konprann? Donk yo reklame yon sòm de lajan nan men tout moun. Men ki pa t tèlman bon. Men mwen, premye bagay ke ki te choke m, se paske m gen yon moun mwen ki, dizon ki te nan zòn Rue des César yo, ki gen mache, ki gen yon depo kosmetik. Donk nòmalman yo te takse li 2700 dola pou l bay chak samdi. Lè yo fin takse l 2700 dola, li di bon, m p ap kapab. Paske li menm kòb sa, li pa menm rantre l nan benefis l ap fè yo. Paske se 5 dola, se 2 dola, se 3 dola, jiska 20 dola l ap fè sou kès machandiz. Donk nòmalman yo pa ka takse l lajan sa. Li te kite biznis lan, li fèmen, li ale. Donk m pa konn kote yo pase yo jwenn nimewo l, yo rele l nan telefòn. Lè yo vin rele l nan telefòn, yo di l li mèt vini. Kounye a, li di non, men m pa ka vini paske nou mande m pou m bay 2700 dola, e vwala m pa fè kòb sa kòm benefis nan biznis lan. Epi yo di, eben vini non, konbyen kòb ou wè w ka bay? Li di, omwen m ka bay anviwon 500 dola. Epi se konsa, li di, yo di. Donk moun sa yo se anndan mache Ipolit yo ye oubyen nan lari a? Non, moun sa yo, donk, paske sa tèlman ap fèt bon lontan, donk m oblije ba ou l, on ti, m pran l on ti jan pi lwen, paske sa fè anviwon 3 mwa depi n ap sibi sa, men mache Ipolit atake. Nòmalman, sa fè anviwon 15 jou. 15 jou, donk se depi lè sa a mache a pa fonksyone. Mache a pa fonksyone kòm dabitid oubyen li pa fonksyone menm, espas kote mache moun yo konn ye anndan mache a, li fèmen? Li fèmen, paske moun yo toujou desann, yo toujou pran risk ke yo desann. Men se yon risk li ye, paske nòmalman yo vin, yo oblije ekspoze vi yo, paske imajine w lè w pran mache Ipolit, sa m aprann konnen, gen moun ki ka panse yon machann anndan mache Ipolit se yon milyonè li ye, li chaje lajan paske l ap vwayaje, paske l ap fè yon seri de bagay. Non, se pa vrè ditou, paske moun yo yo menm tout, tout ki anndan mache Ipolit, se de moun, se lajan labank, se kredi, se kredi Lachin, se eskont. Donk, nou pa gen, moun yo pa gen kòb vrèman anndan mache Ipolit. Donk, nòmalman, se youn nan bagay, malgre jan lari a ye, malgre yo kidnape mache a, vle mete l an otaj, moun yo toujou desann, paske otan ke ou pa peye labank, gen penalite k ap moute pou sou ou, au jour le jour, penalite ap moute, donk ou oblije peye. Donk, ou menm ou oblije ekspoze vi ou, kanmenm ou vini anba. Donk, nòmalman, lè pou kòmanse avèk mache Ipolit, moun yo kòmanse, bandi yo kòmanse, ou konnen, avrèdi, ou konnen, Kwadèbousal kraze. Donk, piske Kwadèbousal kraze, te gen mache pèpè Kwadèbousal la, te gen mache vyann nan. Donk, tout moun sa yo leve, se tou prè mache Ipolit yo vini kounye a. Donk, anplis, avan masak, aprè masak Lasalin, alò, donk, te gen yon ekip nèg Lasalin ki vini, vin ekspoze kò yo, ki vin loje sou plas ki anfas mache a. Donk, se depi lè sa a, mache a vin kòmanse sible. Te gen dezòd, kèlke pa, paske fò nou te okouran dènyèman, paske te gen yon mesye ki te nan vil, ki nan mache Ipolit, ki rele Lamartine. Donk, depi 70, li nan mache a. Donk, yo te rive tire mesye sa a, mwa ki sot pase yo. Donk, depi lè sa a, prèske tout machann Ipolit kòmanse pran frikat. Yo pè, yo pa vini, paske moun pa desann vin achte. Moun nan ka vin, pa egzanp, m gon moun anndan mache Ipolit, l ap di w pandan tout yon semèn, 15 jou, yon moun ki gen 3 chòp anndan mache Ipolit, nan yon semèn pou konbyen lajan li vann, li vann pou 2000 pyès. Donk pa gen okenn pwen fiks nan zòn mache a, nou konnen genyen komisarya anti kafeterya ki nan zòn nan, genyen sou komisarya Pòtay Sen Jozèf lan tou, donk malgre prezans sa a, donk sa pa anpeche bandi yo ap opere san pwoblèm. Toujou opere san pwoblèm, men ou pa janm wè prezans lapolis tou, se sa ki degoutan nan bagay la. Ou pa janm wè prezans lapolis malgre tou sa. Pa egzanp, non sèlman machann yo, yo sibi nan tout, nan tout, nan 4 kwen. Pa egzanp, fò nou tande sa, sa fè plizyè fwa, machin yo, kontenè yo ap soti Sendomeng, ki sot achte machandiz Sendomeng, nèg yo kenbe yo sou wout la, yo piye yo. Dènyèman, te gen yon kontenè k ap soti Sendomeng, m kwè se te tou prè komisarya Pòtay Leyogàn nan, Pòtay Sen Jozèf. Donk, nòmalman, lè ke misye rive, machin nan rive la, epi yon gwoup bandi sezi machin nan. Lè yon gwoup bandi sezi machin nan, chofè a kouri, li rantre nan pòs la. Li di, men l soti Sendomeng avèk yon kamyon, donk yo vini, yo fouye kanp yo pran kamyon an nan men l. E polis yo di, nou regrèt nou pa ka fè anyen pou ou. Bon, enben, mèsi paske ou te vini la pou pataje enfòmasyon sa yo avèk nou. E se de enfòmasyon ke nou te genyen, deja, Guerrier, e nou t ap chèche plis detay. Nan chèche detay, nou vin jwenn mesye sa ki aksepte temwanye sou sitiyasyon ki genyen nan mache Hyppolite jounen jodi a, kote depi 2 semèn mache sa pa fonksyone, se bandi ki ap fè lalwa nan zòn nan. Donk sa n pa konprann se ke mesye sa yo te konn rete avan Gran Ri a, y ap opere nan zòn ki, m ta di, tout kote n sot dekri la yo, men travèse Gran Ri an pou ale bò Topolino, e se twò alèz, petèt nan deplasman sa a, mesye sa yo kapab avanse pi pre, yon jou, e yo kab rive sou zòn Channmas la. Donk, ou di sitiyasyon sa a li egziste depi anviwon 3 mwa e otorite yo, yo okouran, lapolis pa fè vrèman okenn entèvansyon pou rezoud sitiyasyon sa a. Donk, vwala pou sitiyasyon an. Guerrier, avan n ale nan aktyalite a, pèmèt trè rapidman, nou retounen sou wout yo pou n al gade kisa bilan aksidan yo di pou dènye semèn sa, kidonk semèn soti 9 pou rive 15 septanm, kote òganizasyon Stop Aksidan resanse 25 aksidan, sa ki bay yon total 58 viktim, 54 blese, 4 moun mouri, 2 nan yo jwenn lanmò yo nan sa ki gen pou wè ak pwoblèm gaz lan. Aprè 3 semèn chit la, nou wè ka aksidan yo, yo rekòmanse ogmante, patikilyèman avèk dram sa ki gen pou wè ak rate gaz lan. Nou di li 2 moun ki mouri, moun sa yo t ap transpòte gaz, yo mouri kankannen aprè yon terib aksidan moto. Sa pase sou wout nasyonal nimewo 6 la. Men kote aksidan sa yo rive, zòn Laza, Dèlma, Mòn Laza, padon, Dèlma 48, Pèleren 2, Dèlma 31, Gresye, Mòn Kabrit Delije, Pon Goden la nou nan Gonayiv, genyen aksidan tou yo anrejistre nan Kafou Difò. Donk vwala Guerrier pou zòn kote nou anrejistre dènye aksidan yo. Nan lis sa nou genyen la, nou rejwenn 2 zòn kote chak semèn, a chak fwa n ap prezante lis la, nou rewè non zòn sa yo. Donk se 2 zòn, ta kab di, aksidantojèn. Donk responsab yo genyen pou pran nòt e aji pou wè nan ki mezi yo kapab redui ou elimine aksidan ki ap rive nan zòn sa yo prèske chak wikenn. Wi. E avan sitwayen an ale, donk gon moun ki di m, mande sitwayen an si l pa konfonn mache Anfè ak mache Ipolit. Se mache ki gen pwoblèm nan. Nòmalman nou genyen plizyè mache nan santrevil. Plizyè mache, donk yo divize. Donk anba, nou genyen premyeman ki se mache Anfè nou di ki te ansyen. Donk se li, se yo mete ansèy mache Ipolit la devan mache Anfè. Mache ki te boule dènyèman an san de, m kwè se ane dènyè, m kwè li te boule. Nòmalman, mache Ipolit se mache ki bò dwàn nan anba a, e zòn lameri. Epi nou gen mache E ki mache ki pa fonksyone depi? Prèske tout mache yo sanse vin bloke anba. Paske nou gen Dipò, nou te konnen l deja, e Dipò sa fè byen dè tan, moun yo pa t ka fonksyone ladan li. Donk byen ke se toujou anba bal, se toujou anba kouri, moun yo te konn vini anba. Donk nou genyen Gerit, nou konnen Gerit sanse kraze nèt kounya. E nou genyen mache Kiraso. Mache Kiraso se ansyen mache ki la, menm avan mache Ipolit. Mache Kiraso kounya vin pa ka fonksyone tou kounya. Yo pa ka fonksyone la. Mache Kiraso se mache ki dèyè do mache Anfè. Donk ou travèse mache Kiraso pou antre anndan mache Ipolit. Donk nòmalman, bandi yo kòmanse pran zòn Gran Ri, e nou di angle Gran Ri e Ri dè Mirak, e yo kontinye pou desann ale jiska pòtay Sen Jozèf. Donk, yo kòmanse apati de la. Donk, sa y ap fè la, se fè resèt, se yo ki gen kontwòl mache a. Moun mouri, anpil moun. Si nou ap tande, fò nou ap tande gen anpil moun, moun y ap plenyen, di yo disparèt, yo pa wè yo. Mwen menm, dènyèman, m gen yon kouzen m ki viktim nan bagay sa a. Paske nou te fè anviwon 3 jou, li sòti, li pa t rantre. Epi kote n al jwenn li, kote on di, e pandan l ap sot travay, yo tire l, donk nou jwenn li bò mache Anfè a. Donk yo di nou tou moun ki ap reklame lajan nan men nou yo, se de moun ki t ap travay pou meri a e yo gen badj. Donk ki rapò nou ak lameri pandan mesye sa yo, yo menm yo bezwen fè resèt, èske paralèlman n ap peye yo, ou nou oblije peye yo, èske n ap peye meri a tou? N ap peye. Bon, pou koze lameri a, donk sa m pa gen twòp ide de li. Donk men nèg yo konn jis pase chak samdi vrèman yo pran monè nan men moun yo, men se pa gen dezòd bò kote yo. Donk nòmalman, sa ki vin grav la kounye a, se paske mache Ipolit se manman santrevil la kounye a, e se inik mache ki rete nan vil la la ki te omwen ap sipòte malere malerèz yo. Donk se li nèg yo atake kounye a. Donk nou di ke bandi yo kòmanse apati de kote nou te konnen Akra te ye, angle ri, dizon, ri Bòn Fwa, e ri, bon m pa fin raple m egzat, men kote Akra te ye a, nou konn kote Akra te ye, nan ri Bòn Fwa. Donk yo kòmanse apati de la kote mache pèpè a vin stabilize l la kounye a, Depi se moun k ap desann soti anwo pou vini nan mache a, yo kòmanse fouye yo la. Donk, moun pa rantre. Pou rive bò lameri, pase sou plas la, donk moun pa ka rantre, y ap fouye moun sa yo. Ok, donk yo mande 500 goud chak jou? Bon, sa se pou mache Topolino m t ap pale w la. Ok, se 500 goud yo mande? Epi yo mande chak tip de moun yo parèt, depandaman de biznis moun nan, yo mande l yon sòm lajan diferan. Donk nòmalman, mache Ipolit kounye a se li ki vin grav la kounye a ki pouse m vin la jodi a. Donk nòmalman, m di w ke lè, an palan de sa, tèlman yo ap fouye moun yo, kounye a non sèlman sa tou, lè moun yo ap soti anndan mache a, e lè.